Wi, medam. Anpil fwa nou kraze yon bon relasyon nou te ka genyen avèk patenè nou. Ok? Jis paske nou enpoze moun nan yon seri de bagay. Donk, lè nou gon gason k ap koze avèk nou, ok? Pa di l, oh mwen, mwen, m se manman 5 pitit, m se manman 2 pitit, m se manman 4 pitit. Non. O mwen menm si yon nèg vin nan vi m, fòk ou ka peye kay, fòk ou ka dis, fòk ou ka bò isit, fòk ou ka bò laba, dayè m plen pwoblèm, dayè m sesi, dayè m sela. Non, fò pa di l sa. Ok? Paske premyèman, moun nan li pa èd sosyal. Ok? Li pa labank. Li pa leta. Donk, gon seri de bagay li p ap ka fè pou ou. Mete nan tèt ou, pou fè yon vi avan pou kreye yon fwaye, pou kreye yon fanmi, yon stabilite pou viv avèk yon moun. Paske pa bliye, nou jèn sèt, men nou p ap rete konsa. N ap granmoun. Timoun yo gen pou yo ale. Tout fanm, tout gason, tout jèn jounen jodi a tankou m, ki nan ventèn, ki nan trantèn, nou p ap rete konsa. Paske lè nou byen gade manman nou, papa nou pa t konsa, yo te timoun menm jan avèk nou. Donk, medam, avan tout choz, lè yon gason ap koze nou, lè yon nèg vle antre nan vi nou, pa enpoze l timoun yo, ok? Pa enpoze l bil kay, pa enpoze l manje, pa enpoze l bil kouran, pa enpoze l bil sa yo. N ap fè nèg yo kouri. Nou pa wè gen anpil nèg ki selibatè, anpil nèg ki pa gen fanm, se paske nou ba yo twòp bil. Nou fè tèt yo cho. Moun nan poko di w a, ou gentan rale lekòl timoun nan met devan l, ou gentan rale 3 timoun ou gen yo, ou gentan rale frijidè, ou gentan rale yon pakèt bagay pou l fè. Kounye a li vin pè. Li vin pè, se pa renmen nèg la pa renmen w, men se responsablite w mete sou do l la. Kounye a l ap kalkile, lè l al reflechi, li di a li p ap kapab, li p ap ka foure tèt li la. Mwen menm manzè sere men m p ap ka foure tèt mwen la paske manzè gen twòp pwoblèm. Moun nan ki vin nan vi w la, ki vin koze avèk ou a, li gen pwoblèm pa l tou pou l jere. Ok But mwen menm mwen ban nou konsèy sa E lè nou gen yon moun ki vin pale ansanm avèk nou, pale avèk li nòmalman. Ok Au fur et à mesure, wè tèt ou pou kreye yon demen pou timoun ou yo. E pou kreye yon stabilite pou ou, pou kreye yon fanmi pou ou. Paske timoun yo ap grandi, y ap granmoun, yo prale. Donk, w ap gen bezwen yon moun ki pou fè rès wout la ansanm avèk ou, ki pou granmoun avè w. E lè sa yo, se moun sa w ap jwenn bò kote w, moun sa ke w te kenbe men ansanm avèk li pou avanse a, se li ki pral kanpe avè w nan vye moman w yo. Ok? E donk, medam, konsèy sa se pou nou. Pa bay mesye yo pil bil lè yo vin nan vi nou. Ok? Aksepte yo. Epi ofireyamezi, si relasyon an ap byen mache, ok? Si relasyon an bon, li ekilibre nan tou de bò, donk n ap wè tout bagay yo ap vini trè nòmal. N ap wè se rete mesye a rete l sot travay, ou wè l vini l di a cheri sa pou timoun yo, sa pou timoun yo, sa pou timoun yo. Ou konprann? Kòman n ap jere lekòl timoun yo. Li konnen w gon pakèt timoun. Li konn sa. Men si w pa t enpoze papa pitit sa yo tout pwoblèm sa, poukisa se nèg sa ki vin nan vi w la w ap enpoze l yon seri de bagay, w ap vin di l ou gen 4 pitit. Bon ou pa di papa pitit ou gen 4 pitit. Fò n pa fè bagay sa yo. N ap fè mesye yo kouri, apre sa n ap di nou pa gen chans nan relasyon. Li pa fè sans non medam, tande.